Hey! Nou pa tande jan peyi ap degringole la? An, kòm entèlektyèl, nou p ap di anyen? Kòm mwen menm m pa yon entèlektyèl, avè w l ap pale. Bon, kisa w vle pou entèlektyèl yo fè? Nou gen yon mo pou nou di, fò n pran angajman nou. Bon, mwen menm sèl bagay mwen ta di nou, kòm se nou menm ki te vote prezidan an, kidonk nou prale kote prezidan an pou nou chita avèk prezidan an. Kiyès k ap pale prezidan mal la? Mwen nou twa kanpe la nou sou do prezidan, pa vre? Eyy! Se sa k fè yo di w prizon avèk lopital pa janm manke moun wi. Men mesye a parèt la li di n ap pale prezidan mal. Men m twouve w byen santi grès bourèt pou di moun ap pale. Kiyès ou di santi grès bourèt la? Kiyès? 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 Ou pa konn kiyès ou kenbe la? Kiyès? Nou potko zanmi. Ou pa konn kiyès ou kenbe la? M pa bezwen konnen. Non! Si w te konn kiyès ou arete la zanmi. Monkonpè, ou pa bezwen di yon mo. Makomè, ou pa bezwen di anyen. Ou pa konn kiyès ou kenbe la? Non! Ou pa konn kiyès? M pa konn kiyès. Ou pa konn kiyès ou? Non! Ou bezwen konn kiyès? Wi! Se bezwen ou bezwen konn kiyès? Wi! On moun malad wi m ye.